Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm e bienvenue sur chanèl Ritvolty Officiel. Si se pou la premyè fwa ou tonbe sou chanèl sa, m ap di w pa neglije abòne, aktive klòch de notifikasyon ou pou w kapab jwenn tout videyo m poste mes amours. Ann pran priyè kite kantik timoun. Ye, m kòmanse gwosi vre wi. My God. Ay Dios mío. E m kòmanse pran pwa vrèman. Oh! Men kounye a lè m chita m gen kwann. Ok, bienvenue mes amours sou chanèl la yon lòt fwa ankò. E ban m di nou yon bagay timoun. Pafwa gen moun k ap viv, yo bliye tèt yo, yo bliye kiyès yo ye, yo bliye idantite yo. Sa k fè sa? Pafwa gen moun ki bliye tèt yo pou yo fè moun plezi. Gen moun tou k ap tann se moun ki pou fè l plezi. Men, tout moun pa ka renmen w. Tout moun pa ka renmen w jan w ta vle yo renmen w. Se pou sa, lavi a m t ap di w li t ap vrèman, li t ap vrèman san sans, li t ap nyè. Ou pa imajine w ke si tout moun te gen shop rad, ke si t ap achte rad yo? Ou pa imajine sa non. Ou pa imajine w si tout moun, si tout moun te gen boutik, e sa achte yo, ke si t ap achte yo? Hein? Ou pa imajine w Si tout moun te gen posibilite pou yo viv jan tout moun viv, lavi a t ap san sans. Bon, chak lè m rete m reflechi konsa. Jou a m pale avè nou an. Ou pa imajine w si tout moun te gen kè kontan toutan? Ou imajine w ke si tout moun te tris lan mond lan kòman vi a t ap ye? Li t ap tou de nwa. Li t ap an dèy. Hein? Konsa tou, ou ka wè, ou di ke, a nan sa m ye la se sèl mwen menm ki ladan. Vrèman. Lan sa w ye a, kapab se sèl ou menm ki ladan. Men, gen yon lòt moun ki lan yon ka, yon lòt ka ki pi difisil ke pa w lan. Pafwa gen moun ki rete li di, mwen menm lan sa m ye a genlè Bondye bliye m. Mwen menm m santi m bouke. Epi gen yon lòt menm k ap di, Bondye kilè m ap soti, kilè w ap retire m lan sa m ye a. Konprann? Konsa tou gen moun, tout sa l ap fè, li bezwen yon moun ki pou fè l pou li. Tankou gen moun ki bliye tèt yo, sa vle di, pou yo fè tèt yo plezi, fòk yo jwenn yon lòt moun. Oh! Mwen menm gen de lè m rete, m annik met rad sou mwen epi m pran machin. M sòti. Lè m rive, m chita nan yon sant komèsyal. Menm si yon krèm, menm si m pa gen anpil kòb, men m fè tèt mwen plezi. Pafwa ou di moun nan, ann al fè yon ti mache non. Ak kiyès m pral mache, m pa gen nèg non. Ou di moun nan, ann al nan lanmè, tèl jou. M pa gen mennaj, oswa m pa gen nèg, oswa m pa gen fanm, ak kiyès m pral benyen? A vle di, lavi w pa konte. A vle di, souf w ap espire a, favè ou fè w ki fè w ap espire a, ou pa ka fè tèt ou plezi. Fòk se yon moun ki pou fè w plezi. Ou di moun nan, a, ann soti non. Gon tèl fèt y ap fè la, ann ale non. Ak kiyès m prale? Wi, lan fèt ou prale. Tout moun nan fèt la ap gen anbyans nan fèt la, ou pa bezwen moun pou enjoy ou. Sa vle di ou pa bezwen moun, ou pa bezwen moun pou fè vi w erez, ou pa bezwen moun pou fè kè w kontan, ou pa bezwen moun ki pou retire w nan sa w ye a. Moun mwen, sa vle di moun nan l ap viv. Tankou li bliye tèt li, li bliye kiyès li ye, li bliye idantite l, l ap tann yon moun. E konsa pafwa, lè m rete, m ap kalkile lavi. Imajine w si tout moun te menm jan. Si tout moun te panse menm jan. Si tout moun te aji menm jan. Ou imajine w kòman sa t ap ye? Mwen chak lè m rete m imajine bagay sa yo, m wè li t ap dwòl e l t ap difisil anpil si tout moun te panse menm jan, si tout moun te reyaji menm jan. Pafwa lè nou rete, bay tèt ou sipriz, fè kè w kontan, fè tèt ou plezi, tankou ou ta soti, ou t al nan tèl sant komèsyal. Ou pa bezwen yon moun ki pou di w cheri, mete rad sou ou non, ann ale. Non! Ou menm tou, ou ka leve w benyen, ou pase yon ti poud lan figi w, ou mete yon ti pèpè sou ou, epi w ale. Lè w rive, gen sa w pa ka achte, gen sa w ka achte, w achte sa w ka achte a. Epi kote w ap manje la, ou santi w lan yon lòt mond. Ou santi w ke, ou santi w diferan. Ou santi w ke ou antoure avèk lòt moun ke ki pa rekonèt ou. Mwen, yon bagay m renmen anpil. Lè w wè m nan mitan moun ki pa rekonèt mwen, m santi m alèz. M santi m alèz kou blèz. Lè w wè m nan mitan moun ke ki pa rekonèt mwen. Konn mwen? Lè w chita nan sant komèsyal sa w ap swa w chita, m pa konn sa w ap bwè a oswa w ap manje a, oswa w chita, menm si se chat w ap chat nan telefòn ou. Gen moun k ap gade w, gen lòt moun k ap gade w diferan. Ou konprann mwen? Sa vle di ke fè tèt nou plezi, ok? Fè tèt nou plezi timoun. Ou pa bezwen moun. E pafwa lè w rete, ou pa bezwen moun pou fè tèt ou plezi. Ou pa bezwen moun. So, timoun, si nou tande bri, se men lari a. La m met telefòn nan kòm m gen ti mikwo a, men kanmenm n ap tande yon ti bri. E ou pa bezwen moun pou fè tèt ou plezi. Mwen menm se sèl moun. M pa janm bezwen moun, tankou si m ap soti.